Kòman nou ye? Mwen salye nou ki pral gade videyo sa. Poukisa m fè videyo sa jodi a? M gade m wè gen yon sèten manzè Carole ki pataje plizyè videyo kote l mande ke se Trump ki pou prezidan Repiblik Dayiti. M gade gen yon seri de Ayisyen ki ap viv Ozetazini e bon Ayisyen yo pa janm pale pou fè jan de deklarasyon sa yo. Moun ki regle sa k serye, ki fè bon bagay Ozetazini yo, ou pa janm tande yo pale nan fason ke dam ki rele manzè Carole la pale. Sa deja montre nou klè, se yon moun ki echwe. Se yon moun ki egri e ki pa vle wè yon Ayisyen ki soti Chili avèk Brezil. Paske yon Ayisyen ki soti Brezil avèk Chili, li se yon egzanp. Si w wè l rive Ozetazini, li pa pran men l, li pa reyisi sa l te reve, li pa fè enpe nan yo, oubyen li pa fè tout, ou mèt di moun sa a l pi mal ke manzè Carole. Paske manzè Carole se yon moun ki echwe, ki pa konn, ki pa wè kisa pou l fè avèk yon paspò ke yo prete l. Yon paspò ke yo prete l, li panse l plis ke Washington DC. Li panse l plis ke Franklin Delano Roosevelt, ki panse l plis ke Donald Trump, e ki panse l plis menm ke prezidan Biden ki fèt nan peyi a. Ou menm si w paspò yo prete w, a nenpòt moman si w pa konpòte w byen, si w pa respekte prensip yo, yo ka retire l nan men w. Enben, jounen jodi a, pou gade wè ke Ayisyen plis renmen peyi moun ke peyi yo. Lè w gen yon peyi tankou Ayiti, pou gen jan de moun sa yo ki se Ayisyen, sa montre w aklè ke pa gen okenn chanjman ke yo menm yo ka pote pou peyi pa yo. Ou gade wè l di, oh, se pou Trump prezidan, Trump prezidan. Pou mande tout, pou voye tout Ayisyen lakay yo ki soti Brezil, Chili, e ki soti Ayiti, ki antre nan pwogram prezidan Biden te mete a. Nou gade nou wè moun sa ki rele fanm sa ki rele manzè Carole la, se yon jèn ki pa jwenn anyen pou l fè e ki egri de moun, de nouvo imigran k ap antre nan peyi a. Paske jodi a, si w gen yon paspò nan men w, lòt Ayisyen ki apèn antre yo tou, si yo respekte prensip, yo met prensip nan lavi yo, demen si Dye vle tou, si yo vle, apre yon nonm de tan, yo ka gen yon paspò nan men yo tou. Anpil nan moun sa yo, yo panse ke citizenship se yon reyisit ke l ye. Se pa yon reyisit. Yon citizenship pa yon reyisit. Se tou nòmal ou gen yon nonm de tan nan peyi a ke w rezide. Konprann? Ou gen yon nonm de tan ke w rezide nan peyi a. Se tou nòmal. Ou aplike, ou pale, ou pafwa menm anglè ou pa pale byen. Ou ko pase prèv la epi yo ba w paspò. A nenpòt moman si w pa respekte prensip yo, yo ka pran l nan men w. Enben, se te frè m Francès Emerge di Nèg Melon an. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo.